Mezanmi, mezanmi, m abite avèk lakay mwen. Depi m soti, m pa ka rete. Non mwen pa sispann panse. Mwen pa ka tann pou mwen rantre. Lakay mwen se la mwen anvi ye. Hello, bonjou, bonswa, Dezi family in the house. Kòm nou konnen sa l ye deja, Zako and Fenou, m ka Zaim, Fenou gen Zaen, Zael ap kache, li pa vle vini nan videyo a, nou konn jan l ye deja. So, guys, m salye nou an gran jan e m vle di nou kòman nou ye. Nou te miss nou, sa fè lontan nou pa poste ansanm. E nan lòt videyo tou nou ralanti, nou pa poste menm jan ankò. So, guys, m salye nou ankò. Mèsi paske w abòne, paske w like, paske w pataje videyo yo. Cheri, kòman w ye? Kòman tout moun ye? Ebyen, nou anfòm, kòman nou ye tout moun? Mwen salye nou. Jan Zako di a, nou retounen. Mwen menm nou toujou wè m wi, men se Zako nou gen bon ti tan nou pa wè Zako. Zako lage nou nèt, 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 nèt. Men nou kapab di nou retounen. Nou tèlman gen lontan, sitou mesye yo tou, mesye yo gen lontan nou pa wè yo. Yo fin granmoun, yo fin granmoun. So, mwen salye nou, nou pote yon bèl ti videyo pou nou ankò jodi a. Rete branche pou kapab wè ki videyo nou pote pou nou. Nou wè mezanmi, misye se kòlè l ap fè nan men m la. So guys, nou tounen back, jodi a nou pral pale de tou e, e de rien. Ok, nou vin pale, jodi a nou tounen back, nou vin pale de tout et de rien. Et de rien. De tout et de rien. Mezanmi, tout aksan fransè yo ale. Aksan fransè yo ale la. Nou vin pale de tout et de rien. Ok, men de tout et de rien. Ok, de tout et de rien. Nou vin pale de tout bagay et de rien, mezanmi. Twòp bagay. Yo guys, se jès pou nou fè yon ti fun. So, guys, nou salye tout moun ankò. E nou konnen Dezi Family toujou ap travay pou nou. E n ap poste, n ap try pou nou poste bagay yo pi souvan ankò, mezanmi. Yes. So, jodi a nou pral pale, jan nou di a, de anpil bagay. Oubyen w ap kòmanse oubyen w ap ban m kòmanse? Kòman l ye? Ebyen, kòman, sa nou pote? Nou pote yon ti update de mesye sa yo. Mesye yo de. Pase nou gen yon bon ti tan nou pa wè yo, anpil moun toujou ap di kòman m fè avèk jimo, kòman yo ye, jan jimo anmèdan, jan jimo gen defo, gen anpil bagay yo pa renmen nan jimo. Mwen menm, avan lè m te gen yo, m te konn toujou di sa, m te konn toujou di, jan m tande moun ap pale de jimo, m pa bezwen jimo. M p ap ban nou manti, m te konn toujou di sa. E s on bagay fò m mande Bondye anpil padon, paske ou pa janm konnen si se paske m te konn di sa ki fè y ban mwen yo. E m ka di nou vre timoun, menm jan m te konn di yo bay pwoblèm nan m pa bezwen yo a, se konsa jan w wè m te di a se konsa yo ye vre. Men lè se pou ou yo ye, ou pa ka dekouraje avè yo. Ou pa ka dekouraje avè yo. Kèlkeswa jan yo ye, w ap pran y nan. E sa yo vle w fè a, se li w ap fè. Lè yo vle w dòmi an, lè sa w ap dòmi. Lè yo vle w manje a, lè sa w ap manje. Lè yo vle w benyen an, lè sa w ap benyen. Sa yo vle w fè a. Se tankou moun sa yo, se yo w ap swiv, lè w gen yo di a. Se tankou ou vin pa gen tan pou tèt ou, pou jere yo. E ou oblije fè sa paske kote yo te ye a, se ou ki t al chèche yo. Yo pa t mande fèt, ok? Nou kòm nou ka, nou wè jwenn nèg planje nan menm la, li pa vle rete anpè. Se anmèdan y ap fè. E nèg sa yo y ap pran so san rete. Si nou wè yo gen grenn dan nan bouch a yo, Bondye kenbe dan yo, a wè. Tèlman yo pran so, tout dan nan bouch a yo t ap rache. E yo gen dan. Moun sa yo tèlman fè dan. Se pa de dan moun sa yo pa gen. Yes, nou retounen avèk mesye yo, nou kapab wè mesye yo fin granmoun, mesye yo gen 10 mwa. Mesye yo pral gen 11 mwa la. Trè, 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 trè byento, nan kèk jou. Mwen te byen? E mwen, wi. Nan kèk jou la, yo pral gen 11 mwa. E yo pa menm vle mache menm deja. Yo poko mache. Y ap fè anmèdan, bwè lèt moun. Bon, yo kenbe tout bagay, yo mache nan tout kay la, men yo pa lage mache. Yeah, but, me, sa m ta renmen mande w, e pa tankou nou vin fè yon ti entèvyou, non, ou konnen, nou vin pale de tout et de rien. Kòm, e jimo, ou wè, jimo sa pa vle rete an pè menm non, moun yo, nou wè. Gade, vye ti bagay sa li wè nan kou m nan, li vle mete nan bouch li. Yeah, so, kòm ou gen jimo, kòm ou ka di sa, kisa ou renmen lakay jimo yo menm? Kisa m renmen lakay jimo? Kisa m pa renmen, kisa m renmen? Kisa w renmen avan? Ok, kisa m renmen? Ok, m renmen jimo yo. M pa di m renmen jimo non, paske m te konn toujou di m gen pwoblèm avèk jimo paske yo anmèdan. Men, paske se pou mwen yo ye, m ka di yo se kè m. M renmen yo, e m ka di m renmen tout bagay nan yo paske yo se pitit mwen. Yon sèl bagay ki ban m pwoblèm paske leswa yo pa dòmi. Leswa yo pa dòmi, ou ka wè yo fè tout jounen an la. Tanzantan yo fè yon ti dòmi, tanzantan yo leve, yo fè yon ti dòmi, yo leve pou jounen an. Men pou nwit lan, yo pa dòmi menm. Yo ka fè tout nwit lan la, y ap jwe, ou mete yo atè a la, y ap jwe, y ap jwe, y ap jwe. Yo pa janm dòmi, yo gen pou yo dòmi jis nan 5 è, 6 è nan maten. E mwen menm se lè sa m dòmi tou. Sa vin fè tankou lematen, menm si m ta bezwen fè yon bagay bonè, m pa ka leve bonè paske m pa dòmi. Se sèl pwoblèm sa m ka di timoun sa yo ban mwen. Men m pa gen pwoblèm avè yo. M renmen tout bagay nan yo. Ok. E ou menm, kisa ou renmen nan yo, kisa ou pa renmen nan yo? Kisa m renmen nan yo? Oh, m renmen, ban mwen non. Sa m ka di? M renmen nèg yo. E pa just paske yo pitit m non, but m renmen yo. Paske m te toujou bezwen ti gason. M te toujou bezwen ti gason, m t ap mande ti gason, m mande ti gason, m jwenn de ti gason. Aprè m pa, ki pwoblèm m gen avè yo? Yo jis, m poko ka di yo anmèdan e timoun yo ye, yo poko konn sa y ap fè. Men jan m wè y ap ale nan liy y ap ale a, si yo kontinye konsa, se lè sa m pral santi m yo anmède m, yo pral vrèman anmède m. Men pou nan jan yo ti piti la, m tou m renmen yo. Yo pa gen anyen, se timoun, ti laj timoun a yo. Yo gen ti foli voye kò yo anba sot sou kabann. M oke avè yo. Men m pa konn nan fiti kòman bagay yo ap vini. Ok? So next, kisa ou menm ou pa gen okenn ti bagay ou t ap opine de yo ankò? Pou 11 mwa nou ka di sèl sa yo poko fè se mache a. Yo fè anpil bagay pou 11 mwa. Yo fè anpil anpil bagay e depi w repete yon bagay yo vle repete l. Yo kòmanse ap rele manman papa la. Yo vle pale, yo kenbe bay yo kanpe, yo kenbe bay yo mache nan tout bò kay la. Yo jwe, yo fè tout bagay. Se sèlman yo poko mache. Nou pa gen pwoblèm avèk. Nou toujou tande moun di jimo pran tan pou yo mache. Men m konnen se pa tout. Se pa tout. Men m pa konnen si se paske yo jimo ki fè yo pran tan. Paske Zayèl te pou kont li. Zayèl te mache sou 11 mwa, prèske 1 an tou. Sa vle di, m pa ka di anyen de mache a yo. M pa ka vrèman di anyen de sa. Men mezanmi nou ka wè yo nan men nou la, yo pa poze menm. Yo pa poze menm. Sa vle di, si w ap fè yon videyo, ou bezwen pou videyo a fèt quiet, like pou w ap pale nòmal, ou pa ka gen ti, wè, ou tande? Ou pa ka gen timoun sa yo nan videyo, paske y ap bat kò, li pa gen anyen. Li pa anyen genyen. Se sa fè nou pa fasil wè yo, paske yo pa rete. Li jis bezwen pou mete l atè a epi pou l al tonbe manyen tout bagay, kraze bagay la. Ou wè? Goumen l ap goumen, li pa vle rete nan men w vre. So. Nou wè sa menm l ap konte. A vle di videyo avèk moun sa yo pa fasil. Tanzantan ou ka wè yo, ou ka fè yon ti update sou yo, ou ka fè yon ti flash sou yo, men tankou si w ap la, ou bezwen pou fè videyo pou wè yo nan videyo, chita quiet, ou wè. A vle di ou pa p wè bagay sa. E yo goumen tou, mezanmi, yo goumen. Wi, yo goumen antre yo, wi, ou pa ka mete yo ansanm, y ap goumen. Mòde. Mòde, y ap zongle, yonn ap monte sou do lòt. Timoun sa yo pa ka ansanm menm. Yeah, so, guys. Nou pa wè nou lontan, nou kontan, nou tounen avèk videyo pou nou montre w jimo. Nou te byen vle pou Zaël te la, wi, but fi sa, sa pa vle di timoun pa rale vin nan videyo a. Ou rale vin la, l ap al kriye, so, m pa, ou pa pa fòse l pou sa, pou al fè l, l ap vin kriye la vrèman vre. Men m panse lè l vle volontèman, n ap just fè videyo avè l. N ap fè videyo avè l. Apre sa, nou anfòm, kay madanm nan toujou bèl, mwen m toujou lèd. Nou la, n ap relax nou, so. Rete branche pou lòt videyo k ap vini yo, be. W ap pale toujou? Gade, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, si se videyo sa ki fè ou tonbe sou chanèl la, pa ale san ou pa abòne, abòne, abòne. Silvouplè, ou p ap regrèt. Ou kapab gade nan videyo nou fè deja, ou kapab wè videyo ki fè ou plezi. Menm si nou pa di se tout, but w ap jwenn bèl videyo sou chanèl la. Yes. So guys, we are the Z family e n ap kontinye lage pou ou. E apre videyo sa, w ap jwenn videyo toujou sa, n ap pral fè videyo pou ou e gen videyo ki fèt deja, nou jis bezwen lage yo, ok? Oh, wi. So, pataje, pataje, pataje videyo pou nou. Paske gen yon pakèt lòt videyo nou fè deja. Ou ka toujou pataje yo, menm si ou te gentan gade l deja, men gen moun ki poko janm wè l deja. So, pa ezite pataje l. Epi guys, m gen yon anons pou m fè la. So, mwen menm, si w gen, ou menm ou gen pwoblèm kredi, m ka ede w avèk kredi yo, just kontakte m. Kontakte m, ou ka kòmante anba videyo a. Just kòmante anba nan videyo a, epi m ap voye enfòmasyon m ba ou, ou ka voye afo, kòman m ka di sa, ka tcheke m nan Facebook tou, Isaac Seremi. Isaac Seremi non m nan Facebook. Just tcheke m epi pou kredi yo, si w gen pwoblèm avèk kredi yo, m ka ede w nan sa, ok? M pa fikse kredi a pèsonèlman non, men mwen menm m ka refere w, e w ap jwenn, si w vle discount, mwen menm m ka ba w discount, epi pou ranje kredi yo nòmal. Si w bezwen plis detay, kontakte m. Ou ka rele m tou, bon, m ka pèsonèl, nimewo pèsonèl mwen se 954 864 83 98. Kontakte m, pou nou fè biznis, mache, tout bagay sa. So, depi w gen pwoblèm kredi yo, depi kredi yo nan 4, 5, 6, just tcheke, w ap jwenn rezilta, ok? So guys, m te vle fè sa pase, paske nou konnen, n ap degaje nou tout kote, se biznis k ap fèt. Nou ka wè jimo yo ap kriye, ap bay pwoblèm, nou pwale, rete branche pou lòt videyo, ok? Yes guys, jan nou wè a, nou pap vrèman lage nou jan nou te lage nou long lan. Se pa paske nou pa fè videyo, nou gen anpil anpil videyo ki filme deja. Pwoblèm nan se tan pou nou edit yo, lè fini Zako t ap pran klas. Zako t ap pran klas epi Zako travay lannuit, li vin yon ti jan difisil pou nou, men nou gen anpil videyo la, nou gen anpil videyo nou fè. Mwen menm pèsonèlman, m fè anpil videyo, m fè manje, videyo manje, videyo mekòp, lòt videyo m fè, yo la. Se pwoblèm tan ki koz nou pa poste, men se pa tankou anyen ki koz nou pa poste. Bon, n ap vini, nou p ap lage nou long konsa. Guys, pataje tout bagay yo epi like, kòmante, di nou kisa w vle pou nou fè pou ou, n ap lage. Ban nou ide videyo epi nou just n ap fè l pou ou, nou lage, ok? Rete branche pou next videyo a, ok? N ap wè nan lòt videyo. Bye bye! Dezi Family, mili, mili. We are, we are, we are. Yes, we are. We are, we are, we are. Dezi Family, mili, mili. We are Feno and Zako Beat. We were born and raised in Haiti. Pati pou Lèzetazini. Se la nou pral fòme yon fanmi. Wi, nou marye gen 3 pitit. Zael, Zaen epi Zaim. De bo gason, yon bèl tifi. Konsa fanmi an te grandi. Nou se yon fanmi beni tou sa. Nou di Bondye nou mèsi pou sa. Nou la pou bon plezi, bon konsèy tou. Sou lavi sosyal epi espirityèl tou. Nou pa diskrimine. Tout moun ka patisipe. Ou gen dwa pou opine, kòmante, di tout sa ki nan lide w. Yes, we are.